Salut tout fanatik 8/12 yo. Jodi a nou vin pale w de Pastè Gregory e anpil nan atis ayisyen yo. Pastè a t ap preche, li te pran yon referans, nou konnen sa trè byen. Depi w ap preche, toujou gen yon egzanp ke w anvi bay, toujou gen yon bagay ke w kapab raple w pou montre vrèman nan reyalite a men kijan ke l ka ye. Ebyen pastè a te bay yon prèch, gen anpil moun ki pa t kontan, kote li te pran egzanp yon atis ayisyen ki gen anpil tan nan biznis lan, donk anpil moun pa t kontan e sitou atis yo, yo te reyaji. Donk nou pote tout prèv, tout bagay pou ou epi n ap di w kijan sa te ye e kòman l vin ye. N ap pran yon ti poz pou n ka montre ou kijan ke ou kapab abòne avèk chanèl la. Donk se sèl mwayen sa ke ou kapab ede nou avanse. Rete gade videyo a jiska lafen pou ke ou ka kite kòmantè pa ou pou di nou kisa ke ou panse de sijè sa. Nou tounen yon lòt fwa pou nou antre nan sijè videyo a. Ebyen touswit n ap mete ti videyo kote pastè Gregory t ap pale de atis la. Paske, piske moun sa yo ap fè yon seri de bagay ki pa nan destine yo, Bondye pa t destine yo pou sa, pifò fini mal. Piske y ap fè yon bagay ki pa nan destine yo, e pa pou sa Bondye te kreye yo, pifò nan yo, ou mèt wè yo gen de moman gloriye, yo fini mal. M te ann Ayiti, epi m jwenn avèk yon chantè, yon kèlke pa ann Ayiti, yon chantè Tabou Combo, yon chantè ki byen, byen koni. Tabou Combo se youn nan pli gran dyaz ayisyen de tout listwa. Epi m jwenn gran chantè sa trè koni, epi l ap mande moun 20 dola. L ap mande, aprè 50 an de karyè, l ap mande kankou moun ki fou, epi k ap mande 20 dola. Epi m di, mezanmi, se sa lemonn rezève pou moun. Se sa lemonn rezève pou moun. Aprè 50 an ap vwayaje atravè lemonn, o Japon, o Zantiy, an Ewòp, eksetera. Epi pou jwenn mwayen w ap mande 20 dola pou w pa ka manje. Paske lè pwofèt yo rate destine yo, yo fini mal. M pa konn konbyen mizisyen k ap tande m la. M pa konn konbyen moun ki nan Zenglen, ki nan Zouk, ki nan Nu Look epi k ap tande m. M pa konn konbyen moun k ap tande m. Men lè w rate destine w, ou mal fini. Ou mèt sanble w ap byen mennen jodi a, men w ap mal fini. Pifò nan yo fini nan maladi, nan povrete, nan kout mò. Epi ou gade ou wè moun, lavi moun nan fini, li fini, li fini. Epi gen moun k ap di, well, sa k fè moun. Vwala, mèdam e mèsye, se konsa pastè Gregory Toussaint li menm li te pale. Avan menm nou pote videyo kote atis la ke anpil moun doute ke se de li pastè Gregory ap pale a, avan nou pote videyo a pou ou, n ap lèse w gade kijan atis yo yo menm yo te reyaji. Pastè Gregory Toussaint, ou ka toujou preche san w pa rantre nan vi prive moun, oubyen pale sa w pa konnen. Ou fè yon gwo fot nan pale de Shoubou konsa. N ap tann ekskiz nan men w. Annatandan ou rive nan syèl la, se sou tè a ou ye toujou. Ok. Se konsa Guy Wewe radyo a li menm li te pale. Ebyen touswit te gen anpil lòt atis ki te vin ekri anba pòs la. Men kijan Michael Guerand, ansyen chantè Carimi an, li menm li te pale. Biznis sa, lè w anlè ou se lejand, lè w atè yo pase matyè sou ou. Byen domaj ke se konsa tout atis ap gen pou yo pase. Pwoblèm la pa 20 dola, mwen konn razè pou mwens. Pwoblèm la se ke moun nan pa reyalize ke li ap blaze yon patrimwàn nasyonal. Pou li menm li nòmal, san li pa konnen li reflete sou li kòm yon Ayisyen. Ah! Sa m ap di la, nou pa pran tèt nou pou nou anyen. Ekskize, respè pou Shoubou. Tout moun konnen Shoubou Tabou Combo lontan nan biznis sa. Èske vrèman se de li Pastè Gregory Toussaint ap pale a? Marc Diamonique li menm li pa t rete bouch pe, men kisa li te di? Mwen sezi wè bagay sa bro. Donk pastè yo konn kiyès ki rate desten yo. RDcyen. Se sa nou ye. Donk Marc di li menm se konsa li menm li te pale. Big Jim se yonn nan atis ki rarman pale. Men fwa sa li pa deside fè silans. Kisa l te di? Si Shoubou te fè yon legliz pou l ap kase kou egare, li t ap pi bon? Pi gwo pwoblèm mwen swadizan kretyen sa yo. Se konsa atis yo, yo menm yo te reyaji. Donk, n ap antre toutswit nan ti videyo a. Alò, Pastè Gregory li menm, li pa site non pèsonn, li pa di ak kiyès ke l ap pale. Men, entènèt la fè konnen se de Shoubou Tabou Combo ke li menm l ap pale. Paske yo genyen yon egzanp de Shoubou Tabou Combo konsa. Ann rete gade videyo a, ann gade nan ki kontèks ke atis la li menm li t ap mande a. Epi kite kòmantè pa nou pou nou di kisa nou panse. Bon, yon bèl kesyon w poze m la. Monchè, kòm mwen te di avèk Zagalo lòt jou, yo tèlman di bagay sou mwen, m pa kè. Pa bliye non, m ap vin sou manman w wi. Monchè, lè m mande m rantre ann Ayiti, m tèlman kontan. Gon ti òkès k ap jwe nan ayewopò a. Lè m ap antre, m di a, chak fwa nèg yo vini, yo wè mwen, yo gon espwa, y ap fè yon 400, 400, 450 dola ameriken kanmenm pou yo bay. Monchè, mwen menm, mwen parèt. Depi nan avyon an deja, m di, mezanmi, nou tout la, nou sot Nouyòk, m konn chak moun la gen omwen 100 dola nan pòch yo. M kòmanse ap fè tas, m ap di, mezanmi, sa nou genyen an, lè m ap sot la, paske se pran premye klas, m sot anvan tout moun, epi nèg yo kòmanse, m ap bay. Mwen pran kès la, ke nèg yo k ap pran lajan, m ap mande moun. M konn fè 350, 400 dola. Dènye fwa m vin la, se te pou Pak la, nèg yo fè yon afè de 350 dola, yo kontan. Ou konn sa m vle di w? Paske mizisyen parèy mwen ke yo ye, ki se son, yo pa benefisye de sa m benefisye. M son privilejye, vwala le mo. Epi m pran bagay la m bay. Ou konn sa yon nèg al di New York, Junior? Shoubou a tèlman fini. L ap mande. L ap mande. Nan èpòt la. Nan èpòt la. Yo tèlman choute sou misye apre. Misye, epòk li t ap bagay, sesi sela, e se dèyè fi l t ale, li pa t prepare avni l, men koulye a l antre nan mande nan èpòt. Ba. Donk se konsa sa te ye. Donk mwen pa la pou m jije. Tout sa nou kapab di, di l nan espas kòmantè yo. Men mwen menm, m p ap di anyen plis ke sa. Donk se la n ap mete yon fen nan videyo a. M renmen nou anpil, n a kwaze yon lòt lè.